Pa ka fucking, pa ka fucking renmen richès. M renmen lajan epi m ap okipe pòv k ap mete m anfas boujwa. Sèl si tèt mwen pa ta fout bon men menm jan ansanm avè nou. Èske Janmsotba rich vre? Bon, onètman kesyon sa pa enterese m. Se trè biza paske tit videyo m nan li pati konsa. Anfèt, antanke yon teknisyen, m t ap twouve li trè klasik e bazik pou m kesyone sou sipoze richès Janmsotba. Paske m twouve an kèlke sòt li twò sibjektiv kòm kesyon. Hello guys, byenvini nan sizyèm epizòd nou sou ekonomi, finans ak envestisman. Jodi a se yon plezi pou nou ansanm. Avan nou kòmanse, li trè enpòtan pou n di w ke nou pa gen entansyon pou n salir limaj de Janmsotba oubyen pou n fè difamasyon sou li. Objektif videyo sa se vrèman pouse refleksyon kritik ou sur des faits économiques. Janmsotba ki se yon pèsonaj ki pase de prezantasyon, toujou ap fè oto-pwomosyon sou sipoze richès li genyen. Men anpil nan nou, ok, plis ta renmen konnen èske li rich vre oudimwens ki kote li jwenn lajan sa ke l ap montre yo oubyen ke li genyen yo. Pa kont, nou pa janm kesyone poukisa l ap fè oto-pwomosyon sa a. Kisa l ap chache atravè demach sa a? Poukisa se milyonè a, an kèlke sòt, li prezante nou kòm pèsonaj? Nan kominikasyon ekonomik, donk la se yon teknisyen k ap pale avè nou, tande m. E m gen enpresyon tou, Janmsotba pral tande videyo sa, misye ap kontan paske li wè gon teknisyen ki sènen l e demaske l. Donk, nan kominikasyon ekonomik, gon yon teyori ki rele la théorie du signal. Otè ki vin avèk teyori sa rele Michael Spence nan lane 1973. Donk, se yon teyori ki mache de pair avèk la théorie de la construction de la crédibilité économique, la communication de la confiance et signal de solvabilité. Bon, m pa kwè ke Janmsotba gen tout bèt sa sou li non. Donk, teyori sa fè w konprann ke yon moun ka enskri l, pa egzanp, nan yon demach kote ke l ap fè yon oto-pwomosyon sou sipoze richès li genyen nan lojik pou l voye yon sinyal klè sou kapasite finansyè l nan objektif pou l ankouraje lòt moun a fè biznis ansanm avè l oudimwens a envesti ak li. Si n ap obsève, pa egzanp, Janmsotba sou entènèt la, donk, n ap wè misye toujou ap fè pwomosyon pou yon sipoze akademi, ok, kote ke l ap montre w kijan pou fè lajan. Donk, etan done ke nan lespri pa misye, ok, sinyal li milyonè gentan enkarne nan imajinè kolektif nou menm sou rezo a, donk, l ap trè fasil pou l vann nou nenpòt pwojè sou kijan pou vin rich. Paske li pretann ke li menm, li se yon echantiyon modèl tip de moun rich ou ta sipoze swiv. Anfèt, m konsyan ke, ok, e pa gen anpil moun k ap fè modèl de analiz sa ke m ap fè la. Paske la s on lòt bagay ke n ap tande, s on lòt enèji k ap degaje. Objektif Janmsotba, anfèt, se kreye konfyans atravè mesaj, prèv, oudimwens transparans sou sitiyasyon ekonomik li. An reyalite, opinyon pa m sou tout bagay sa yo, se ke Janmsotba gen aksè a yon sèten nivo de richès. Men pa gen anyen ki di ke richès ke l ap montre w yo se pou li yo ye. Donk, Janmsotba kapab yon entèmedyè dafè. Sètadi ke sèten moun, pa egzanp, ka itilize l kòm yon entèmedyè pou yo envesti sou mache a. Kounye a, kiyès ki itilize l? M pa konnen. Malerezman, se te fen sizyèm epizòd sa a. Donk, si w te renmen brèv analiz ke m te fè de richès Janmsotba, donk m ap envite w rete konekte ak mwen sou paj Marcos Jean Baptiste. Mèsi tout moun, a la pwochèn.